gen posiblite pou voye zam, jodi a lè y ap pale y ap vin dechouke bandi, premyè bandi nan peyi a nan anbasad Lafrans. Viv libète! Viv sosyalis! Aba kapitalis! Aba Lèzetazini! Viv koperasyon Ayiti! Viv Lawousi! Se pa premye fwa Lèzetazini Lèzetazini ap peyi Dayiti. Nou touye Ayisyen tankou kochon sovaj. Nou pa gen solisyon. Nou se yon ti nèg, nou se yon ti Afriken, nou se yon ti panafrikanis. Pou l pa kite lekòl. Nou pa gen solisyon pou Ayiti. Pou l pa kite wout. Lè l prale, pou l pa kite lopital. Lè l prale, pou l pa kite elektrisite. Poukisa Ameriken kite pou nou? Pandan se tan se kolonize Pa ipokrizi. Sa vle di ke piske yo konnen Kanada, on dirè ke yo fè gwo dezas Ayiti, yo vle pote Kanada pou vin mete nou, pou vin andòmi nou, apre pou Etazini vin anvayi, nou konprann, nou konprann. Bonswa Kemi Seba, bonswa Nathalie Yamb, bonswa Benzan, Pè Konare, silvouplè, Pè Konare an Afrik. Kòman nou fè n ap sekirize yon kote ki pa itil nou yon mèd? Poukisa n ap sekirize anbasad amerikèn pandansetan se kòmsi yon bagay ki pa egziste? Ariel Henry, kòman w santi w 17 oktòb 2022 ki bay papa nasyon an 216 lane pral pran lapawòl sou non l? Pandansetan, ou mande pou fòs etranjè kite sòl sa. Èske w pa santi w endinye lè w ap gade kòman sa Lèzetazini te fè nou an 1994? Èske w pa gade sa l te fè 2004? Men montre w kot Ariel Henry. Ban m nouvèl nèg mawon jounen jodi a ki sot Krizopèl ki te fèt an bwonz. Ban m nouvèl 2 lyon ki te palè jistis yo. Ban m nouvèl bato Santa Maria. Jounen jodi a, se menm moun sa yo ankò pou voye dèyè pou vin touye peyi a pi mal. Nou inèdtan 46 minit a Lèzetazini. Gade ki maten n ap pase. Poukisa lè n vle kopere avèk Lachin, Lèzetazini tire pye? Poukisa lè n vle kopere avèk Larisi, Lèzetazini tire pye? E pandansetan, nou a inèdtan 46 minit de Lèzetazini avèk Ayiti. Pandansetan, gad ki maten n ap pase. Yo pwopoze yo met anbago zam sou nou. Pandansetan, tout zam k ap rantre nan geto yo, se Lèzetazini y ap soti. Ayiti, se yon peyi zam rantre plis. Ayiti se yon peyi ki fè zam vann plis a Lèzetazini. Ebyen nou di sa klè, pèp ayisyen, ann ini nou. Pèp ayisyen, ann goumen! Jounen jodi a nou rive anbasad Lèzetazini pou n flote drapo Larisi. Pou n di, Larisi, nou vle kopere ansanm avè w. Lagrann Chin, nou vle kopere ansanm avè w. Nou menm militè ki se Desalin. Nou menm k ap batay, nou menm ki vle yon lòt Ayiti, nou menm ki vle gad blan nan je, nou di jounen jodi a, de 1804 a 2022, sa bay 218 lane, nou granmoun, nou endepandan, nou kopere avèk peyi nou vle. Lèzetazini toujou ap vle vin ban nou prezidan, vin ban nou senatè, vin ban nou minis. E sa k pi mal, li pa ban nou li lòt jan non, se pa de pli. Ebyen se youn nan rezon nou menm jèn jèn ki soti nan katye defavorize yo, nou di halte la avèk Lèzetazini paske nou vle kopere avèk Lachin.